Pou m kouri vini. Amèn, legliz. Nan menm espri sa a, nou envite w ouvri Chant d'espérance 3 avèk nou. Pandan w ap chèche nan 93 kreyòl Chant d'espérance, pa bliye aswè a nou nan revèy, nou gen yon bèl tèm ki n ap trete ansanm. Yon bèl tèm nou gen tout semèn nan ki n ap pataje ansanm. Nou salye w maestro pa m. 93 kreyòl Chant d'espérance, m ape mache sèl ak Jezi. Amèn. M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou mwen. M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris, mwen pou Kris, e Kris. Mwen te wè l, mwen te wè li, mwen konnen li fè mwen mache. E li fè kado prezans li. Se yon kado etènèl. Li gran glwa diven prezans li. Li gran jwa pou èt fas a fas. Mwen ba li lavi m pou toutan. Li te gen. Mwen te wè l, mwen te wè li, mwen konnen li fè mwen mache ak li. E li fè kado prezans li. Se yon kado etènèl. Li gran glwa diven prezans li. Amèn. Li gran jwa wè l fas a fas. Mwen ba li lavi m pou toutan. Li te gen pa sou montay, sou montay la mwen te wè li. Kris konsolatè zanmi, laglwa vizyon, laglwa vizyon sa va rete jouktan, jouktan lavi mwen. Leve mwen pi wo, di sa. Mwen te wè, mwen te wè li, mwen konnen li fè mwen mache. E li fè kado prezans li. Se yon kado etènèl. Li gran glwa diven. Amèn. Ki gran jwa wè l fas a fas. Mwen ba li, mwen ba li lavi pou toutan. Li te gen pa nan tout doulè, nan tout doulè ak feblès mwen. Malgre kè m te fin kraze, toujou, toujou mwen santi prezans li. Li te wete, li te wete nan. Leve men w pi wo, di sa. Mwen te wè, mwen te wè, amèn, li mwen konnen, li fè mwen mache avè l, li fè kado prezans li, se yon kado etènèl, ki gran jwa, ki gran glwa, diven prezans li. Amèn, ki gran jwa, wè l fas a fas. Mwen ba li lavi pou toutan. te genyen pa. Ye, mwen te wè l, mwen te wè l. Kite Bondye beni w. Men li fè mwen mache avè l. E li fè, e li fè kado prezans li. Men se yon kado etènèl. Ki gran glwa, ki gran glwa, diven prezans li. Ki gran jwa, wè l fas a fas, mwen ba li, mwen ba li lavi pou toutan. Li te gen, leve men w pi wo, di sa. Mwen te wè l, mwen te wè li. Amèn. Li fè mwen mache. E li fè, e li fè kado prezans li. Papa Bondye, se yon kado etènèl. Ki gran glwa, ki gran glwa, diven prezans li. Amèn. Ki gran jwa, wè l fas an fas. Mwen ba li, mwen ba li lavi pou toutan. Li te gen katriyèm kouplè a. Nan tenèb, nan tenèb la, nan lonbraj la, ak Sovè, ak Sovè la mwen. Papa Bondye, e leson l ap anseye mwen. Fè m vle swiv li kou. Leve men w pi wo, di sa: mwen te wè l, mwen te wè. Amèn. Li fè mwen mache. E li fè, e li fè kado prezans li. Se yon kado etènèl. Ki gran glwa, ki gran glwa, diven prezans li. Ki gran jwa, wè l fas a fas. Mwen ba li lavi m pou toutan. E li te gen, leve men w pi wo, di sa. Wi, mwen ba li, mwen ba li lavi m. Se pou Bondye beni w aswè a. Li te gen, leve men w pi wo ke tèt ou, di sa, fèmen zye w, mwen ba li, mwen ba li lavi m pou toutan. Li te gen. Mwen pito gen Jezi pase gwo lajan. Mwen pito ba li pase m ta rich toutan. Mwen pito gen Jezi pase pi bèl kay. Pito li gide mwen nan tout li pase, pase. O sa wa. Ou mèt kite Bondye beni w, mwen di w. Lè peche, lè peche m ta fè m soufri. Pito, pito, pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta ka ba mwen. Pito, mwen pito gen Jezi pase vanite. Mwen pito pa li pou li ma lite. Mwen pito gen Jezi pase renome. Mwen pito l kenbe m E viv nan. Leve men w pi wo, di sa pase pou m ta wa. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche ta fè soufri. Pase pou m ta wa, pase, pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè soufri. Mwen pito gen Jezi pase gwo lajan. Mwen pito pa li pase m ta rich toutan. Mwen pito gen Jezi pase pi bèl kay. Pito li gide mwen nan tou. Leve men w pi wo, di sa pase pou m ta wa, pase avè m pou m ta wa. Amèn. Nan yon gran peyi. Lè peche, lè peche m ta fè soufri. Pito gen Jezi pase tout bagay ki lemonn ta ka pa bay. Amèn. Leve men w. Leve men w. Nou pral lapriyè, leve men w anlè. Alelouya. Leve men w, leve men w anlè. Pito w gen Jezi pase tout bagay. Pito w gen Jezi pase pi bèl kay. Amèn. Pandan sè Badè t ap avanse, pandan sè Badè t ap avanse pou fè gran priyè sa pou nou, leve men w anlè. Di Jezi w pito genyen l pase pi bèl kay, pase tout bagay. Amèn. Leve men w. Béni soit Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Aswè a, Seigneur Dieu, nou beni non w, nou egzalte non w, nou mayifye non w, Seigneur. Nou remèsye w pou gras ou, pou favè w. Alelouya. Yes. Amen. Gloire à Jésus. Nou remèsye w pou gras, pou favè, pou amou enfini anvè nou, Seigneur Dieu. Nou di w mèsi paske w pa janm kite nou, w pa janm abandone nou, Seigneur Dieu. Nou pito gen Jezi pase pi bèl kay. Nou pito gen Jezi pase dyaman, nou pito gen Jezi pase lò. Paske Seigneur Dieu, san Jezi nou pa gen lavi. San Jezi, ki kote nou t ap ye? San Jezi, lavi nou t ap fini, Seigneur Dieu. Konbyen nan nou, Papa Bondye, oh, fanmi te rejte? Konbyen nan nou, fanmi pa t bezwen? Konbyen nan nou, Seigneur Dieu, fanmi te imilye, fanmi te konnen n pa t ap janm rive anyen? Wi, aswè a, nou gen rezon nou, Seyè, pou nou chante, nou pito gen Jezi pase tout bagay. Nou pito gen Jezi pase tout bagay, paske se favè w ki mete nou la, Bondye. Se gras ou ki mete nou la, Papa. Gen nan nou ou pran byen lwen, Seyè Dye. Ou retire nou, Bondye, nan fatra, nan labou, nan bou peche, kote nou t ap benyen, Seyè. Ou benyen nou, ou lave nou, ou sanktifye nou, ou fè nou santi bon, Bondye. Ou pa kite nou mache santi sigarèt, ou pa kite nou mache santi kleren. Konbyen nan nou, Bondye, se bout domino te konn ap kole, alelouya. Konbyen nan nou, Papa Bondye, ki te konn ap mache ak ti tèt rad sou nou, nou, Bondye, pou n te kapab ap bay cho, konbyen nan nou, Bondye, se nan zèl kat ou pran nou, Bondye. Papa Bondye, kòman pou n fè pa remèsye w? Ou soti lwen avè nou vre, e nou reyalize, Seyè Dye, a pakou lavi nou, Bondye, atravè pakou lavi nou, ou soti lwen avè nou, Bondye. Gen anpil jèn gason, gen anpil madan marye, Bondye, anpil mesye marye, ou retire bout kanson sou yo, ou mete pantalon long sou yo, Papa Bondye, lè yo chita ak bout kanson lan kan domino, Bondye, domino nan zòrèy yo, domino nan tout machwè yo, Bondye, y ap kole bout, y ap frape bout, Bondye, kout kleren ap pati. Papa Bondye, gade kote w retire yo, gade kote w retire yo, Seyè, ou ba yo non sèvitè, ou fè yo rele yo frè. Poukisa pou yo pa ta di w mèsi aswè a? Poukisa pou yo pa ta remèsye w aswè a, Bondye? Poukisa, Bondye, pou yo pa ta di gran Bondye sa a mèsi? Paske, Senyè, menm jan David te kanpe, li te remèsye Bondye. Menm jan David te kanpe, li t ap danse, alelouya. Lè l t ap danse a, pa t gen moun ki te ka konprann li, amèn. Madanm ni pa t ka konprann li, Bondye. Men Papa Bondye, David konn kote w te soti avè l. David konnen li se yon rejte, yon rejte pa fanmi, yon rejte fanmi pa bezwen, pa fanmi te jete l, paske l se yon rejte, li se yon abandone. Ebyen, le Seyè, nan gras ou, nan amou w, ou pase men ou pran l, ou leve avè l, Seyè Dye. Kòman pou l ta fè pa danse, Seyè Dye? Gen anpil moun k ap danse aswè a, se lè yo sonje kote yo te ye. Wi, fòk yo di yo pito gen Jezi, paske Seyè Dye, mache avèk kòk anba bra, pral nan gagè tout jounen, anmwey. Lè y ap mache, yo pral nan gagè tout jounen, kòk anba bra yo, Seyè, Papa Bondye. Oh, lavi a pa t bèl pou yo, men Bondye fidèl, ou bay lavi yon lòt sans. Se sèl Bondye ki ka fè l. Bondye bay lavi nou yon lòt sans. Wi, Papa Bondye, ou bay lavi sèvitè yo yon lòt chans, Bondye. Ou bay yo yon lòt fason, Bondye. Ou transfòme yo, Bondye. Kòman pou n ta fè pa remèsye w, Bondye? Kòman pou medam yo ta fè pa di w mèsi? Kòman pou yo ta fè pa di w mèsi? Ou chanje non yo, Bondye. Ou rele yo madan marye. Bondye, ou sonje kòman sa te ye. Yo sonje, Bondye, chak moun yo pran, moun nan ale, paske yo gon dyab nan lavi yo ki pa dakò moun nan rete. Fòk moun nan ale. Lè moun nan vini, se joure l vin joure, men l pa vin regle anyen k serye, paske potko gon barikad, yo potko anndan kay Bondye. Men imedyatman ke yo rantre, Bondye vire bagay yo, Bondye vire bagay yo. Se yon Bondye konsa w ye, Papa Bondye. Konbyen lan nou la k t ap plede malad, Bondye, men imedyatman nou rantre, Papa Bondye, ou kache nou anndan w, ou kouvri nou ak rad towo a, anyen pa ka rive nou, anyen pa ka rive nou, paske nou nan baz la, nou nan baz la, Bondye, Papa Bondye, lòske nou nan lakou kay Bondye, dyab ap wè nou, Bondye, tankou mayi ki kache anndan boutèy, men yo pa ka fè nou anyen. Ebyen, se pou sèt rezon, aswè a, nou tout ap chante, nou pito gen Jezi pase tout bagay, nou pito gen Jezi pase lajan, nou pito gen Jezi pase bèl kay, nou pito gen Jezi pase dyaman. Si jodi a, Papa Bondye, mesye yo ka kanpe kòm gitaris, yo ka kanpe kòm yon pyanis, yo ka chita la pou y ap jwe mizik pou Bondye. Anmwey, se yon gras, se yon favè imerite. Yo pa merite l non, Bondye. Si pastè Figaro ka lonje giz la, Bondye, bèje a, ou mete l an tèt nou, Bondye, se yon gras, wi, se yon favè, wi, Papa Bondye. Kòman pou n fè pa remèsye w? Nou pa ka pa di w mèsi, Senyè, Paske ou fè twòp bagay, alelouya. Ou fè anpil bagay, Bondye. Ou transfòme lavi nou e ou chanje non nou, Bondye. Ou chanje non nou, Bondye. Lè yo wè nou kounye a, Seyè, lè fanmi wè nou, Papa Bondye, se a respekte. Bondye, se ou k fè l, wi. Se sèl ou k ka fè l, wi. Gad gwosè on Bondye legliz la genyen. Gad gwosè on Bondye pèp la ap rele. Bondye m nan w gran. Bondye m nan w fidèl. Aswè a nou di w mèsi. Mèsi pou moman sa, Seyè. On moman beni, on moman beni, on moman beni, on moman beni, on moman beni. Anpil moun te arebò pisin nan. Ebyen n konnen Bondye, lè pisin nan ajite, anpil pral lage yo, Bondye, andedan pisin nan, paske Seyè Dye, se la wi ki gen lavi. Se la ki gen lavi. Pa gen lavi lòt kote, Senyè. Se sèlman lakay ou. Aswè a nou di w mèsi. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou mayifye non w. Nou priye w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. Mwen se piti, mwen se piti. On ti boditon anplis, maestro pa m. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se piti. Leve men w pi wo, di sa, mwen pa esklav peche. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se piti. Mwen pa eritye ak dyab. Mwen pa eritye ak dyab ankò. Mwen se pitit. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit Bondye. Ou leve mwen ak yon melodi. Ou ban mwen yon chan nouvèl. Mwen pa eritye ak dyab ankò. Mwen se pitit Bondye. Mwen pa eritye, mwen pa eritye ak dyab ankò. Leve men w di sa, aswè a, mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit. Anpil wòch va woule lè nou priye. Anpil wòch va woule. Amèn. Lè nou priye ak lafwa, wòch va woule. Lè nou priye Bondye, li toujou tande rèl. Leve men w pi wo, di sa, anpil wòch va woule. Anpil wòch va woule. Amèn. Lè nou priye, anpil wòch va woule. Lè nou priye ak lafwa, wòch va woule. Lè nou priye Bondye, li toujou tande, li toujou tande rèl pitit li. Li toujou tande, toujou tande, toujou tande. Leve men w pi wo. Oh, li toujou tande, tande, oh, li toujou tande, eh, li toujou tande, toujou tande, toujou tande, toujou tande. Li toujou tande. Leve men w, di sa. Lè nou priye, anpil wòl va woule. Lè nou priye, ak lafwa, wòl va woule. Lè nou priye, Bondye, li toujou tande. Anpil chenn va kase aswè. Amèn. Anpil chenn, anpil chenn va kase. Alelouya. Lè nou priye, anpil chenn va kase. Lè nou priye, ak lafwa, chenn va kase. Alelouya. Lè nou priye, Bondye, oh, li toujou tande. Tande. Oh, li toujou tande. Tande. Li toujou tande. Tande. Li toujou tande, toujou tande, toujou tande, toujou tande. Leve men w, di sa. Li toujou tande lè m antrave. Li toujou tande lè m ap kriye. Toujou tande. Li toujou tande, toujou tande, li toujou tande, li toujou tande, tande, oh, oh, oh. Toujou tande. Li toujou tande, tande, oh. Li toujou tande. Alelouya. Pandan w kanpe sou pye w la, fè yon refleksyon nan lavi w. Bondye toujou tande rèl pitit li. Bondye toujou tande lè pitit li ap kriye. Si Bondye pa tande w, se pa paske l soud. Se pa paske zòrèy li twò di. Gade pou wè si w pa gen peche anndan w ki anpeche l tande w. Kèlkeswa kòk la pa de nati pou glorifye non Bondye. Ou pase lòd, kite sal la. Alelouya. Se pou Lespri Bondye pran kontwòl sal la. Li toujou tande, toujou tande, oh, toujou tande rèl pitit li. Amèn. Gen moun la aswè a, m santi Bondye ap tande kri l. Ou kriye twòp, hein. Aswè a, Bondye di ase. Bondye di ase. Danyèl t ap kriye, Danyèl t ap kriye. Bondye te tande Danyèl depi menm jou Danyèl t ap kriye a. Men gen de zanj ki te kenbe delivrans Danyèl la. Gen dwa se menm bagay sa k pase w ou menm aswè a. Lè nou priye, anpil chenn va kase. Chenn yo pral kase aswè a. Wòch yo pral woule. Montay yo pral deplase devan w. Li toujou tande, toujou tande rèl pitit li. Pandan w ap beni an, pandan Lespri Bondye anndan w nan, Ou mèt kanpe sou pye w, wi, pou n tande lecture de la parole de Dieu. Kanpe sou pye w. Sè Marie Camille, pase, vin fè lecture de la parole de Dieu. Bondye beni nou. Lapè Bondye avèk nou. N ap jwenn lekti a, se nan Pwovèb. Pwovèb 11, vèsè 23 jisko dènye vèsè. M ap li pou nou. Le désir des justes, c'est seulement le bien. L'attente des méchants, c'est la fureur. Tel qui donne libéralement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. L'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arrose sera lui-même arrosé. Celui qui retient le blé est maudit du peuple, mais la bénédiction est sur la tête de celui qui le vend. Celui qui recherche le bien s'attire de la faveur, mais celui qui poursuit le mal en est atteint. Celui qui se confie dans ses richesses tombera, mais les justes verdiront comme le feuillage. Celui qui trouble sa maison héritera du vent, et l'insensé sera l'esclave de l'homme sage. Le fruit du juste est un arbre de vie, et le sage s'empare des âmes. Voici, le juste reçoit sur la terre une rétribution, combien plus le méchant et le pécheur. Parole du Seigneur. Kòm yon sèf ki swaf dlo nan dezè, se konsa nanm mwen bezwen ou. Ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Kòm yon sèf ki swaf dlo nan dezè, se konsa nanm mwen bezwen ou. Priye ou menm sèl, ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Priye tout fòs mwen, tout fòs mwen, se nan ou l sòti lespri, lespri mwen, mwen remèt li nan men ou. Amèn. Ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Kòm yon sèf, kòm yon sèf ki swaf dlo nan dezè, se konsa nanm mwen bezwen ou. Kriye ou menm sèl, ou menm sèl, ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Kriye, kriye, tout fòs mwen, Jezi, tout fòs mwen, se nan ou l sòti lespri, lespri mwen, mwen remèt li nan men ou. Ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Kriye ou menm, ou menm, ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Jezi, m vle sanble ak ou nan langaj, nan konpòtman. E menm zanmi m ap frekante, fò pran plezi nèt ale. Adorasyon m yo pa pi efikas. M a tounen nèf fotokopi o. E lè y ap chache w sou latè, y a jwenn ou nan mwen Jezi Kris. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a, fè m santi pre. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Di sa non legliz, ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a, fè m santi pre. Oh, deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sen. Ou mèt di sa wi legliz la. Amèn. Pandan de men m anlè a. Oh, pandan m ap adore a. Fè m santi Pandan m ap adore a, fè m santi. Oh, pandan de men m anlè a, fè m santi. Oh, pandan m ap adore a, pandan de men m anlè a, mwen santi prezans ou. Epi leve men konsa. Pandan de men m anlè a, mwen santi prezans ou. Ou mèt leve de men w, mwen di w. Bondye ap pase nan sal la, l ap touche w menm. Amèn. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Amèn. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a, mwen santi pre. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a, mwen santi prezans ou. Tande. Jezi, m vle sanble ak ou nan langaj, nan konpòteman. E menm zanmi m ap frekante, fò pran plezi nèt ale. Adorasyon m yo va pi efikas. M a tounen nèf fotokopi o. E lè y ap chache w sou latè, y a jwenn ou nan mwen Jezi Kris. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a. Alelouya. E deploge m sou lachè, deploge m sou. M santi legliz ap adore aswè a. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a. Bondye beni w, mesye mizisyen yo. Deploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a. Oh, pandan m ap adore a. Wi, pandan m ap adore a, mwen santi, pandan de men m anlè a, mwen santi prezans ou. Pandan m ap monte montay la, mwen santi, pandan moman difisil la, mwen di, mwen santi, pandan de men m anlè a. Oh, pandan de men m anlè a. Papa Bondye, pandan de men m anlè a, mwen di, mwen santi. Papa Bondye, pandan de men m anlè a. Pandan m ap adore a. Ploge m sou lachè, deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Mwen tande men m anlè a. Mwen san. Woy, pandan m ap adore a. Mwen santi prezans ou. Papa Bondye, pandan m ap adore w la. Mwen santi prezans ou. Wi, pandan de men m anlè a. Mwen santi prezans ou. Wi, pandan de men m anlè a. Mwen santi prezans ou. Pandan m ap adore w la, fè m santi prezans ou. Aklame le Sentespri. Alelouya. Deploge m sou lachè, ploge m nan Sentespri. Amèn. Alelouya. Merci. Alelouya. Dieu fort et grand. Yeah. Deploge m sou lachè. Ploge m nan Sentespri a. Pandan de men m anlè a. Fè m santi prezans ou. Mèsi, ou kapab chita, mèsi. Ou mèt chita. Mèsi. Pandan w chita, lè ap avanse an avyon, nou menm nou oblije pran an elikoptè. Ebyen, se moman pou nou kapab resevwa zanmi ki rantre nan kay lan pou la premyè fwa. Alò, pastè va eskize m, m pa renmen di vizitè non. M plis renmen di zanmi ki rantre nan kay la pou la premyè fwa, paske kay Bondye pa gen vizitè. Kote ou ye, ou ka fè yon ti kanpe, e konsa, legliz va fè konesans avèk ou, yo va rekonèt ou, ki non w, kiyès ki envite w, paske gen de prim ki rezève pou moun ki mennen plis vizitè nan semèn revèy la. Ou kapab kanpe, ou a sèlman gen chans pou di nou non ou e kiyès ki envite w. Mèsi. Nou gen yon sèvitè, n a prale. Ok. Frè Riben, ok. Dakò, mèsi. Nou gen yon lòt jèn gason, yon lòt frè. Amèn. Amèn. Waw, frè Ojou. N ap avanse. N ap avanse. Genlè pa gen moun ankò. Tout lòt moun yo se moun lakay. Tout moun yo se moun lakay. Genlè gen yon vizitez. Li genlè pa vle kanpe Jezi. Bon, m gentan wè kiyès ki mennen l, se sè Cheri k mennen l. Li pa vle kanpe pale. Ou mèt anotal, sè Cheri k mennen l. Wi. Ok, nou ka konprann sa. Nou ka konprann sa. Ebyen, nou p ap rete plis, n ap tou pase avèk frè Jasnel pou les suites nécessaires. Béni soit l'Éternel. Merci bon Jésus. Merci bon Jésus. Amen. Jusqu'ici, nous sommes capables de crier Ebenezer, Ebenezer. L'Éternel nous a secouru. Nan kisa nou ye legliz? Revèy. Ki bò nou jwenn tèm revèy sa? Pwovèb 11, vèsè 24. Kisa Pwovèb 11, vèsè 24 di? Chaje. Silvouplè, bò sa fè yon ti silans. M ta renmen tande sèl bò sa paske m wè se anviwon 3 moun nan bò sa ki repete. Kisa Pwovèb 11, vèsè 24 di? Si m te gen kòb nan men m la, m t ap mande yon moun pou resite li pou mwen. Si te ban m li san mamote, m t ap bay yon prim, men m pa gen kòb. Lajan m gen. M a ba li aprè, sekretè? Ok. Sekretè a di m a ba li ya aprè. E ban m wè kisa m ta bay la. Wi, nan bò sa. Epi yon gwo bra ankò m ap pran, wi. Yon gwo bra. Ey! Ok. M ap bay yon jimèks. Madan pastè. Pwovèb 11 vèsè 24. Alelouya! Wè sa m ta di a. M genyen yon pas wi. Men mwen pas ap pote yon jimèks pou mwen demen si Dye ve. Ok, dakò, mèsi. E pou nou fè plas avèk anons pou rès jou yo, nou gen jodi a se toujou salmis nou Wilson Bernard ki t ap dirije sèvis la pou nou. Demen swa ki se jedi 11 out 2022, se ankò dirijan se toujou salmis Bernard Wilson. Lekti se va frè Samis Séjour, epi mesaj se va frè Johannes Dorilis. Pou vandredi, si Dye ve, vandredi swa k ap 11 out e k ap dènye jou, k ap 12, mèsi, trè byen, k ap 12, e se jou sa k ap dènye jou pou revèy la osi. A vle di pou revèy, a vle di semèn de revèy ke nou òganize a, vandredi se li k ap dènye jou, samdi si Dye ve p ap gen revèy, se jou pou nou prepare, paske dimanch si Dye ve, nou konnen deja, se la grande fête de la moisson, e n ap bay ti jou samdi a pou nou kapab fè dè preparasyon, pou nou kapab vini bonè, pou nou kapab vin ofri Bondye yon louwanj espesyal. Bondye beni nou. Ebyen, pou vandredi, si Dye ve, nou gen dirijan, se ankò Salmis Wilson Bernard, epi lekti se madam Magalie Albert, epi mesaj se va madam Olbert Badet. E n ap mande nou pou nou kapab kontinye ede evanjelis Silvio Moët priye, e paske gen yonn nan timoun yo ankò tounen lopital la ankò. Leve nan bi priyè, si w pa wè nan semèn nan ansanm avèk nou, se rezon sa ki fè li pa la ansanm avèk nou. Leve nan lapriyè epi si te yon mesaj nou ka kite pou li tou, epi si te yon lòt fason ou kapab sipòte l, ou kapab fè sa a la glwa de Dye. Bondye beni nou. N ap tounen mikwo avèk dirijan. Alelouya. Nou t ap adore, nou t ap danse. Kounye a la, nou pral fè yon ti jesti ansanm avèk mwen, nou pral adore avèk pòch nou. Nan 247 fransè Chant d'Espérance, Sentinelle vigilante. Alelouya. La nuit passée, le matin dit grand jour luit. Sentinelle, sois au bord, séjour et nuit. Sentinelle, sois au port, séjour et nuit. Sentinelle, vigilante, qu'en est-il donc de la nuit? Dis à l'armée, son nom. Sa k pase, mesye? La la li, ale, la li. La nuit passée, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois aux postes et jour. Sentinelle, sentinelle, sois au poste. La nuit passée, le matin du grand jour luit. Sentinelle, sois au poste et jour et nuit. Sentinelle, sentinelle, sois au poste et jour. Les gardes la muraille, nous l'ont dit ensemble debout, au loin, au loin gronder la bataille. Sèl sa m ap di. 237 fransè. Leve men pi wo, oh joyeuse espérance. Joyeuse espérance, la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur, qui nous faisons confiance. Venez, donnez-lui votre cœur, que des larmes, que des chutes, que des larmes, que des chutes. Dans la sombre nuit, voici la fin de vos luttes, voici la fin de vos luttes. Déjà l'aube lutte. Levez mon bureau, oh joyeuse espérance, oh joyeuse espérance, ah, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance. Bon, c'est qu'il est frappé pour moi, Jésus. Oh, Papa, mon Dieu, je viens à toi. Oh, c'est qu'il est frappé pour moi. Et Papa, mon Dieu, je viens à toi. Et Papa, mon Dieu, je viens à toi. Oh, c'est qu'il est frappé pour moi. Péché, c'est vrai, frappé pour moi, frappé. Oh, c'est qu'il est frappé pour moi. Oh, c'est qu'il est frappé pour moi. Mon péché frappé pour moi, Jésus. Mon péché frappé pour moi. Oh, c'est qu'il est frappé pour moi. Papa, mon Dieu, je viens à toi. Sékilè frape pou mwen? Oh, sékilè frape pou mwen? Oh, sékilè frape pou mwen? Mon péché frape pou mwen, Jezi. Oh, sékilè frape pou mwen? Papa Bondye, je viens à toi. Papa Bondye, je viens à toi. Papa Bondye, je viens à toi. Oh, sékilè frape pou mwen? Oh, sékilè frape pou mwen? Se pa de kriye, kriye, frape pou mwen, Jezi. Se pa de kriye, kriye, frape pou mwen. Oh, sékilè frape pou mwen? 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 Nou rele Jezi. Viv Jezi. Viv Jezi. Viv Jezi. Viv Jezi. Anba pye m Satan. Anba pye m Satan. Anba pye m Satan. Oh, sékilè frape pou mwen? Papa mon Dieu, je viens à toi. Oh, sékilè frape pou mwen? Oh, sékilè frape pou mwen? Alelouya. Mèsi. Ou kapab chita. Mèsi. Ou mèt chita. Nou pral tande mesaj. Nou pral chita. Nou pral tande mesaj de la parole de Dieu. Kite m tande vwa ou pi plis. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Rete bò kote, sede si mwen. Kite m kenbe, kite m kenbe wòb ou. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Rete bò kote, sede si mwen. Rete bò kote, sede si mwen. E avan m priye pou le mesaj, pou le message de ce soir, e nou vle raple chak moun ki avèk nou aswè a, pwogram sa li òganize nan bi, nan objektif pou nou kapab ranmase fon pou nou peye dezyèm tranch lajan nou dwe sou espas sa ke nou apèn achte, yon espas ki koute nou yon volim lajan ke nou pa t genyen, men Lesenyè fè l mirakilezman, n ap avanse a gran pa. Deja nou di Lesenyè mèsi, paske san echèk, n ap avanse. Nou te kòmanse peye, n ap kontinye peye e n ap fin peye o non de Jezi de Nazarèt. E Maestro Mirelson, m anvi kòmanse satisfè sistèm nou an, men fò n pase men ladan l nèt. Nou bezwen pase men nan sistèm nan nèt pou l koule tankou dlo klè. Ou konn wè lè dlo klè ap koule? Lè yon dlo klè ap koule. M ta renmen sistèm nou an tankou mikwo menm pou l tankou dlo klè. M p ap sèvi a anyen raz isi a. Men raz isi a, e lè n ap woule yon gita pou l soti gita a. Dabò, gon jan w gita boule, m ba w defi pou ret chita. Ou pa ka ret chita. Se sa k fè ke n ap aranje nou, nou gen anpil depans. E sistèm live la, fò n chanje li. E non sèlman nou dwe travay pou nan kominote kote nou ye a, men rezo sosyal li bay yon lòt posiblite, paske l bay aksè pou anpil lòt moun deyò e koute levanjil. Sa se youn nan gwo privilèj rezo sosyal bay. E n ap pwofite salye tout entènot ki branche nou aswè a, tout pitit legliz lan ki lakay, ki pa vini nan espas lan, men k ap tande nou atravè paj Wilson Bernard. Que Dieu vous bénisse abondamment. Alò, nou gen yon stòk anvlòp ki disponib pou tout moun ki vle kontribye, ki vle bay yon ofrand damou, san fòse, san kontrent, ke Lesenyè nan amou li p ap manke beni w an retou. Dimanch pwochen, va gen yon grand fèt. Se pa pitit fèt, men une grande fête. Une très grande fête à l'honneur de l'Éternel. Nou pa gen anpil vizitè k ap vini, men du côté de Colinat kapab genyen anviwon 35 moun k ap prezan isi a. Paske chœur d'hommes nan sèlman anviwon gen 35, e n ap gen 14 adolesan k ap vini pou vin danse pou nou à la gloire de Dieu. E plis nou genyen les dames, bon, dam Quinta Normal yo avèti ke yo p ap ka prezan, men gen yon gwoup k ap prezan ansanm avèk nou pou vin adore le Seigneur. E mete avèk pitit kay, n ap vini pou nou danse, pou nou bay Bondye glwa. E nou te dedye semèn sa, semèn Wilson Bernard. Èske w beni? Èske w beni avèk Wilson Bernard? Kontinye priye pou li paske gen plis ke sa. Konbyen moun ki kwè gen plis ke sa? E nou beni non le Seigneur. Nou kòmanse vle konprann ke adorasyon nou an. Nou kòmanse omwen, omwen. Sè Wilbert priye pi fò, hein? Chak lendi priye pi fò. Priye pi fò. Priye pi fò. E m santi apati de lòt semèn. Mwen gen 2 zan m ap fè yon emisyon, se sèlman mizik moun m ap itilize. E m santi m kòmanse gen yon seri de mizik m ap seleksyone la. M santi pi devan la m p ap bezwen okenn mizik nèg pou m itilize. Mizik n ap genyen la yo, y ap itil mwen pou m itilize nan emisyon m nan. M bay Bondye glwa pou sa. E nou felisite mizisyen yo ki tou fè efò pou ede nou rann pwogram nan posib. Mesye, Bondye p ap manje kouraj nou, li p ap manke pa rekonpanse nou an retou. Labib di, Soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Leve men w avè m pou nou priye. Dieu d'amour, Dieu admirable, nou beni non w paske w se mèt nou, ou se bèje nou. Nan moman sa a, nou di w anpil mèsi pou privilèj ou akòde nou. Mèsi pou katriyèm jou de revèy ou pèmèt nou benefisye. Mèsi pou ti gwoup sa ki fè tout efò pou yo rann posib evenman sa. Nou ba ou glwa, Senyè. Nou rive nan yon moman kote nou pral tande pawòl ou. Wa va sèlman itilize sèvitè ou kòm yon kanal k ap transmèt yon dlo. Li va sèlman sèvi kòm kanal la, men dlo a k ap vini, k ap pase nan li an, li pa depan de li, li depan de twa. Mèsi bokou, Senyè, paske ou pale avèk kè nou. Dans le nom de Jésus, nou priye. Amen. E konbyen moun isit la ki rekonèt frè Iris? Konbyen moun rekonèt frè Iris? Petèt mesye mizisyen yo. Konbyen moun ki konn frè Iris isi a? Nou pa konn ti nonm frè Iris a? Madanm misye la, fò kanpe pou wè w. Bèl ti madanm je kale sa, se madanm frè Iris. Vire je w pou yo wè w non. Ok. Bay Bondye yon lamen. Ok, nou kontan paske w nan mitan nou, ou vizite nou pou la premyè fwa. Nòmalman ou pa vizitè. Menm lè tout bagay, ou pa ka kite frè Iris nan misyon legliz de Dye pou ta di w al legliz lòt kote. M panse ke n ka ouvè kò nou pou n di se pitit legliz de Dye, e pa vre? Bay Bondye yon lamen ankò. San pli tarde, n ap genyen Frè Jasnel ansanm avèk nou nan mesaj di jou. Aklame Sentespri ankò pandan n ap pase. Legliz, Bondye beni w yon lòt fwa. Gras Senyè a kouvri w. E nou di Bondye mèsi pou privilèj ke li akòde nou, dèske li ban nou opòtinite aswè a e pou nou kapab pale de la pa de li. Nou remèsye non le Senyè pou sa. E m ap mande w kapab fè yon ti sipòte m, paske vwa m pa tèlman nòmal. E depi tout semèn nan m gen yon grip ki vrèman fatige m, sitou leswa avèk lematen. Pafwa menm ale avèk vwa m. Sa k fè n ap mande w kapab fè yon ti sipòte m. Bondye beni nou. E nan kisa nou ye? Revèy. E revèy sa a ke nou gen yon tèm ke n ap trete. Nou kapab raple m tèm sa a? Amèn. E nan fransè a, li di, Tel qui donne libéralement devient plus riche et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrit. E tèks sa a, n ap akonpanye l de yon lòt tèks ke nou jwenn nan Aje chapit premye. Men lè a, li kòmanse fè defo pou nou pa kenbe w anpil, e nou p ap fè lekti de lòt tèks ke nou konsidere a. Nou deja gen 9 è mwen 4 minit. E pou nou kapab fè yon ti etalaj tou piti, malgre plizyè predikatè ki deja pase, yo te deja pale de tèks ke nou gen nan Pwovèb 11 lan, te deja pale de otè nou deja konnen, yo deja di nou se Salomon ki otè liv sa. Epi yo te di nou dat redaksyon an osi, sèlman yon rapèl ke n ap fè pou ou, se te anviwon lane 715 a 686 avan Jezi Kris. Epi tit liv la se Pwovèb de Salomon, selon Pwovèb premye, vèsè premye. Epi nou wè Salomon osi li menm se te twazyèm wa ke Izrayèl te konnen. Premye a se te Sayil, dezyèm David ki te ranplase Sayil, epi twazyèm se te Salomon, pitit David. Bondye beni nou. Epi nou wè Salomon, yo di nou Salomon, li menm se yon òm de sajès pa rapò avèk ekri li yo, e nou kapab konsidere sa osi, sitou le livre de Proverbes, yo rele yon liv de sajès, ebyen se Salomon ki te ekri l, e nou gen liv Eklezyas la osi, se yon lòt liv, yo se liv poetik, men plis sa ki degaje andedan liv sa yo se lasajès. E tèm liv la se La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Nan Bib kreyòl la, yo tradui, yo di, e lè ou gen krent pou Bondye, se lè sa a ou kòmanse gen konesans. Men moun fou yo, yo meprize konesans, yo pa vle aprann. Bondye beni nou. Se tèm sa nou jwenn nan liv Pwovèb la. E tout semèn nan, nou gen tèm sa k ap preche nan Pwovèb 11 vèsè 24 ki di, Moun ki bay san gade dèyè, sa pa anpeche yo vin pi rich, men moun ki pòv, ki sa k ap rive yo? Se peng y ap vin pi peng. E moun ki peng se pòv, y ap vin pi pòv. Mèsi. E nou te deja di w nan fransè a, yo ranplase l, e peng nan, e moun ki bay, se yo pa liberal, yo di moun ki bay, sa, tel qui donne libéralement devient le plus riche. La libéralité, nou wè se yon dispozisyon yon moun genyen pou li kapab bay. Sa vle di, lè yon moun, yo di yon moun li liberal, sa vle di a moun sa yo se yon kapasite, se yon avalwa li posede, ebyen, se kòmsi nou kapab di li se yon don, sa vle di pou li kapab bay. Lè moun sa bay, li pa bay aprè y a pral regrèt de sa ke li bay la, li pa bay aprè pou y a pral di, oh, m te ba frè entèl 50 000 peso, pito se 30 000 peso mwen te bay, men moun sa li bay avèk tout kè l. Bondye beni nou. E Salomon li menm ki te ekri liv sa, liv Pwovèb la, ki apral mande nan Pwovèb 11 pou moun, pou nou kapab bay avèk tout kè nou, pou nou kapab bay san gade dèyè, san kontrent, san nou pa regrèt. Salomon li menm, li te deja fè yon eksperyans avèk Letènèl. Salomon li menm, li te deja konnen kisa bay, bay. Bondye beni w. Ebyen, se sa k fè Salomon pral mande nan Pwovèb 11, li pral kontinye egzòte nou pou nou kapab bay, e lè nou bay, nou pa dwe nan gade dèyè. Paske moun ki bay, ebyen, kisa k ap rive yo? Y ap vin pi rich. E moun ki pòv yo, sa k ap rive yo? Y ap vin pi pòv. Moun ki peng yo, y ap vin pi pòv. Se moun ki pi peng, oke? Nou wè ki bò Salomon te fè gran eksperyans sa ansanm avèk Letènèl, nan 2 Kwonik chapit premye, nou wè Salomon li menm li te ofri yon ofrann a Letènèl nan 1 Wa 3 vèsè 4 osi, yon ofrann de 1000 olokos a Letènèl. Bondye beni w. Ebyen, Salomon te ofri ofrann sa a Letènèl an rekonesans de sa Letènèl te fè pou li. Ebyen, li dakò, ebyen, pèp la te konn ap ofri olokos bay Letènèl. Se sou mòn nan, yo konn ofri olokos bay yon seri de bèt Bondye pa t mande. Salomon di non, sa pa ka rete konsa. Salomon di fò li monte Gabawon. A Gabawon, se la lotèl la te ye, kote yo te dwe prezante ofrann bay Letènèl sou lotèl la. Ebyen, Salomon monte a Gabawon avèk 1000 olokos, 1000 ofrann pou l kapab prezante bay Letènèl. Bondye beni w. Ebyen, Letènèl, li tranble devan ofrann Salomon te pote pou li a. 1000 olokos sa Salomon ofri a Letènèl. Letènèl tranble devan Salomon. Li di, li gade ki kapasite Salomon genyen an rekonesans anvè li, tandiske tout pèp la, y ap ofri yon seri de ofrann ki pa menm gen valè. Ebyen, pou Salomon, li dakò pou ale Gabawon, pou al ofri 1000 olokos a li menm. Ebyen, Letènèl tèlman tranble devan Salomon, li di Salomon, kisa ou ta vle m fè pou ou? Bondye beni w. Gras Senyè a kouvri w. Ebyen, se alò Salomon pral adrese priyè sa avèk Letènèl. Salomon pa mande Bondye lajan, li pa mande li pou li kapab ba li plis pouvwa, plis otorite. Ebyen, Salomon rekonèt li se yon jèn òm e ki manke de la sajès. Ebyen, li di Letènèl akòde li de la sajès. Bondye beni w. Ebyen, sètalò Salomon li menm, li pral jwenn anpil sajès nan men Bondye. Bondye pral bay Salomon anpil sajès. E non sèlman Bondye pral bay Salomon anpil sajès, Bondye di Salomon, dèske ou pa mande m lajan, lò e dyaman, e mwen, mwen dakò, mwen menm, mwen va fè ou, ou se nèg ki pi rich nan epòk ou a. Bondye beni w. Ebyen, pou ki rezon Letènèl te di Salomon pou Salomon te kapab benefisye tout bagay sa yo? Se paske Salomon li te dakò bay Letènèl. Bondye beni w. Salomon te dakò bay nan sa ke li posede. Ebyen, Letènèl pral tranble devan Salomon. Ebyen, aswè a, si w ta vle Letènèl, oubyen diran semèn sa, oubyen nan pwogram acha lokal sa, si w ta vle Letènèl tranble devan w, kisa w dwe fè osi? Ou dwe bay. Bondye beni w. Ebyen, ou dwe bay san gade dèyè, san kontrent. Ebyen, se konsa ou dwe ofri yon ofrann bay Letènèl. Ebyen, nou wè David senpman te panse pou t kapab konstwi tanp Bondye a, paske l wè tout tan se yon tant y ap mache ansanm avè l, avèk bwat kontra ladan. David di, non, sa pa ka rete konsa. Fò yo konstwi yon tanp, yon tabènak pou Letènèl. Ebyen, Bondye pral fè David opozisyon, ebyen, paske David te foure men l nan twòp san. Bondye beni w. Paske David se te yon òm de gè li te ye, li te foure men l nan twòp san. Ebyen, Letènèl pral di David, non, ou p ap ka konstwi tanp lan, ebyen, se pitit ou Salomon ki va konstwi l. Ebyen, tanp sa David te vle konstwi pou Letènèl la, David te kòmanse fè kèk demach. Bondye beni w wi. David kòmanse fè kèk demach. Li kòmanse rasanble bwa pou kapab konstwi tanp lan. Men li te rasanble tout materyo, byen se vre, men Letènèl pa t bay pèmisyon pou te kapab konstwi. Ebyen, ou pral wè yon lòt kote David ankò, li vle ofri yon olokos a Letènèl akoz David te fè denonbreman pèp la, Letènèl lage yon mal chatiman sou yon malediksyon. Pou David kapab ofri yon ofrann, kapab mande Bondye gras, li wè yon tè li vize pou l kapab bati yon otèl, ebyen, li voye mande Onan, pou Onan kapab vann li tè a, selon 1 Kwonik chapit 21 vèsè 24. An nou pral wè Onan li menm, li pral di wa l ap fè l kado tè a. Bondye beni w. Gras Senyè a kouvri w. Ebyen, Onan, li di David konsa, li pa gen pwoblèm pou l kapab fè l kado tè a, pou kapab konstwi, bati otèl la, pou kapab ofri olokos la a Letènèl. David pral di Onan konsa, Non, mwen p ap bay Senyè a anyen ki pa koute m anyen. Bondye beni w wi. Sa vle di David li dakò, li rekonèt li dwe bay Bondye yon bagay ki gen valè. Ebyen ou menm kisa ou dwe bay Letènèl osi, bagay ki koute ou chè, bagay ki gen valè. Ebyen nan bagay ki gen valè a, premye bagay Bondye mande w, se ou menm, se ou menm menm. Bondye beni w. Nan Women 12 vèsè premye a 2, Letènèl egzòte nou, li mande nou pou kapab ofri tèt nou kòm yon sakrifis vivan, yon sakrifis de valè ki gen bòn odè k ap moute nan tou nen l. Bondye beni w. Sa vle di Bondye, avan ou pote tout sa ou posede oubyen kèlkeswa sa w te ka posede, sa w te ka fè Bondye kado a, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, men Bondye vle ou menm a avan. Sa vle di moun k ap vin ofri ofrann bay Letènèl la, moun k ap pwoche bò Letènèl la, li se yon moun ki dwe dwat avan li avanse bò kote Bondye. Ebyen, pou nou kapab fè yon kout dèy nan tèks, lòt tèks nou te di n ap konsidere nan Aje chapit premye a. Ebyen, nou wè Letènèl ki t ap egzòte pèp Izrayèl la aprè ladepòtasyon e Babilonyen yo te fè ann Izrayèl, yo te brize tanp Salomon te kraze a, bèl tanp li te konstwi pou Letènèl la. Ebyen, pèp la, pandan yo retounen soti ann esklavaj, pèp la ap plenyen, y ap di yo pa gen dekwa, yo pa gen mwayen pou yo kapab rekonstwi tanp lan, ebyen, pou Letènèl. Ebyen, Letènèl pral itilize lepwofèt Aje, li pral di pwofèt Aje konsa nan vèsè 2 a, li di, Ainsi parle l'Éternel des armées, ce peuple dit, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. C'est pourquoi la parole de l'Éternel leur fut adressée par Aggée, le prophète, en ces mots. Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées quand cette maison est détruite? Bondye beni w. Ebyen, se te egzòtasyon sa yo Letènèl t ap bay pèp la. Pèp la ap di, li poko lè pou yo kapab rekonstwi tanp Senyè a, pou kapab rebati tanp lan ke Babilonyen yo te kraze a. E tandiske pèp la, se te moman yo menm, yo t ap bati bèl mezon yo, yo t ap mèble kay yo, yo t ap achte bèl machin yo, Bondye beni w, yo t ap achte bèl kostim, bèl rad mete sou yo, yo t ap byen abiye pitit yo, yo t ap full kanè bank yo lajan, e poutan pèp la menm, kisa y ap fè? Y ap plenyen, yo di poko lè pou yo kapab bati tanp Senyè a, rebati tanp Senyè a. Ebyen, Letènèl di konsa, ebyen, dèske nou menm n ap plenyen, nou pa vle rebati tanp mwen an, ebyen, men sa ki pral rive nou, li di, Ainsi parle l'Éternel nan vèsè 7 la, des armées, considérez attentivement vos voies. Montez, eskize m? Nan vèsè 6 la, li di, Vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes pas désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Bondye beni w. Ebyen, se sa ki te rive pèp la, paske yo pa t dakò pou kapab kontribye nan travay Senyè a. Yo pa t dakò, yo pa t vle pou kapab rebati tanp lan. Ebyen, Letènèl di konsa, yo pral manje, ebyen, vant yo, sa vant yo ap fè, yo p ap janm plen. Bondye beni w, wi. Y ap travay, yo p ap rekòlte anyen. Ebyen, m pa konnen si w konn fè esperyans sa. Ou konn wè gen moun, paske yo pa dakò pou yo mache dwat lakay Bondye. Paske yo pa dakò pou yo kontribye nan sa Bondye ba yo. E ou dwe konnen sa tou, tout sa w posede etanke kretyen, se Bondye ki ba ou l. Bondye beni w. Ebyen, w ap wè gen moun mal, paske yo pa dakò kontribye nan travay Bondye oubyen sipòte travay Bondye. Ou konn wè moun nan ap travay, byen se vre, men w pa janm wè sa moun sa regle. Bondye beni w, wi. Mwen menm m viv sa, gen moun m konnen ki konsa, gen moun ki nan Chili e ki te nan Chili, ki kite Chili ki konsa, malgre moun nan ap travay, y ap fè gwo djòb, gwo kòb ap rantre nan men l, men w pa janm wè sa moun sa posede, e poutan yon lòt ti sèvitè ki gen yon ti travay 300, 400 mil peso, ebyen ou wè moun sa se pwogrè de pwogrè y ap mache. Bondye beni w wi. Ebyen se menm bagay sa tou ki te rive pèp Izrayèl la, paske yo t ap plenyen, yo t ap di li poukò tan pou yo kapab rebati tanp Senyè a, ebyen yo te seme men yo pa t ranmase anyen, yo te mete rad, kwake nan moman chalè, yo te mete rad men yo te toujou santi fredi. Bondye beni w wi. Nan moman fredi yo mete anpil djakèt, anpil sitè, anpil rad sou yo, ebyen yo toujou, yo pa santi cho, yo toujou santi fredi. Poukisa? Paske yo pa dakò kontribye nan travay Senyè a. Bondye beni w. Ebyen, la parole de Dieu ap egzòte nou, nou menm nou dwe kontribye, nou dwe patisipe nan tout travay Bondye yo, paske Letènèl di nan Efezyen 2 vèsè 10, se Bondye ki te fè nou nan Jezikri, li kreye nou pou nou kapab fè anpil bon zèv nan lavi nou daprè sa li te pare davans pou nou te kapab fè. Bondye beni w. A vle di nou menm ki la nou pa yon aza. A vle di depi davans Bondye te gitan prepare nou, Bondye te gitan konnen frè Ronald ap la, frè Wilson ap la, Bondye te gitan konnen chak moun ki la ke ou te kapab gen pou la, epi li te prepare pou nou te kapab kontribye nan ministè li, nan travay li. Bondye beni w. Ebyen Bondye kreye nou pou kapab fè de bon zèv, paske depi davans li te gitan prepare bagay sa yo pou sa. Nan 2 Korentyen chapit 8 vèsè premye a 7, nou jwenn yon ilistrasyon de apôtre Pòl te kite pou nou konsènan, li t ap pale de pèp Masedwàn nan. Bondye beni w. Ebyen pèp Masedwàn nan, yo menm, malgre yo te nan difikilte, malgre yo te nan soufrans, malgre bagay yo pa t fasil pou yo, ebyen yo menm yo te dakò pou yo te kapab kontribye nan travay Bondye a. Bondye beni nou. Li di konsa, Patizan Kris yo te pase anpil eprèv avèk tout soufrans ki te tonbe sou yo. Men yo te sitèlman kontan, yo te montre jan yo t ka bay ak tout kè yo, malgre yo te nan nesesite. Sa m ap di nou la, se vre wi, yo bay sa yo te kapab. Yo menm bay pase sa yo te kapab san moun pa fòse yo. Bondye beni w. Bondye beni w. Ou tande kòman ou bay, ou dwe bay san gade dèyè, san moun pa bezwen fòse w, menm jan avèk pèp Masedwàn nan. W ap prèske kontinye li pasaj la. Apòt Pòl di konsa pèp sa, e pa menm li menm ki te mande pou pèp la kontribye nan travay Bondye a non. Se pèp la ki te dakò. Bondye beni w wi. Yo te dakò. Eskize m, yo mande apòt Pòl pou apòt Pòl kite yo kontribye nan travay Bondye a, malgre yo t ap viv yon moman difisil. E nou menm, nou kapab di nou pa nan moman difisil. Bondye beni nou wi. Gras a Dye, Bondye ban nou yon jou travay n ap mete. Menm ke kòb la pa anpil, kanmenm chak mwa nou gen yon salè, nou gen yon ti bagay ki rantre nan Bondye, pa vre? E poutan pèp sa, bagay la te difisil pou yo, sitou nan epòk sa, lè yon moun deklare nan Mwayen Oryan ke w asèpte Jezikri kòm Sovè e Mèt, bagay yo te vrèman difisil pou ou. Bondye beni w. Ebyen, malgre tou, ebyen, pèp la yo te dakò pou yo te kapab bay nan mezi yo kapab, e menm bay depase kapasite yo. Bondye beni w, wi. Yo te bay, sanble yo te bay, yo te fè aleksè, yo te bay aleksè, sa vle di yo te ale pi lwen ke sa yo te dwe bay, de fason yo te dwe kontribye. Ebyen nou menm se konsa nou dwe kontribye lakay Bondye. Paske lè w kontribye lakay Bondye, se kòmsi se yon plant ou plante, epi se yon ti pye bwa ou pran ou plante, epi chak jou w ap awoze. Bondye beni w wi. Sa vle di nan maladi yo, lè maladi ta tonbe sou ou, lè sa w ap gen dwa, w ap gen avalwa, w ap di Bondye, o, sa k ap pase m konsa? E pa sèvitè w ye, m pa gen kòb pou m depanse lopital, kòb mwen se pou m kontribye lakay ou. Bondye beni w. Gras Senyè a kouvri w. Ebyen se konsa, ebyen nou menm nou dwe bay nou, nou dwe adone nou, nou dwe kontribye avèk tout kè nou, san yo pa bezwen fòse nou, paske Bondye li te gentan kreye nou davans pou sa. Lè nou gade, nou wè Bondye te mande Moyiz nan Egzòd 25 pou li te kapab fè yon rasanbleman. Bondye beni w. Bondye te mande Moyiz pou li kapab rasanble pèp la, pou yo te kapab premye ti tant yo t ap konstwi pou Letènèl, pou yo te kapab konstwi tant sa. Ebyen, Bondye te mande Moyiz, li te di, men ki bagay pou mande pèp la. Se yon seri de bagay presye, se te lò, lansan, se yon pakèt bagay trè ki koute pèp la trè chè. Se sa yo te mande pou pèp la te pote, pou yo te kapab konstwi tant lan pou Letènèl. Ebyen, nou wè, se konsa sa te fèt, pèp la te dakò, yo te kontribye pou yo te kapab pote, pou yo te kapab kontribye, pou yo kapab konstwi tant lan. Ebyen, nan menm Aje chapit premye, lè w li nan chapit 2 a ankò, ebyen, nou pral wè pèp la li menm li pral pran konsyans. Lè w ap gade nan Esdras chapit premye vèsè 8, pèp la pral dakò pou kapab fè dè don, pou kapab pote dè materyèl, pou yo kapab konstwi tanp Senyè a. Bondye beni nou. Paske pèp la vin dakò, lè yo vin wè sa yo plante yo, yo pa rekòlte anyen, ebyen, yo vin wè men Bondye sou yo tout bon vre, ebyen, yo pran konsyans pou yo kapab rekonstwi tanp lan, epi yo te dakò, yo te rekonstwi tanp lan, menm ke li pa t menm jan jan li te ye oparavan, men yo te dakò pou yo te konstwi tanp lan. Ebyen, yo te pran konsyans sa. Nou wè, pèp la, lè Moyiz te pale ansanm avèk yo, pou yo te kapab pote dè don, dè materyo, pou yo te kapab konstwi tant lan, yo te dakò, yo te pote yo. Bondye beni w. Lè David osi te dakò, te mande pèp la pou yo kapab fè yon rasanbleman, pote dè materyo, pou yo kapab kòmanse sanble, pou yo kapab konstwi tanp, yon tanp pou Senyè a, ebyen, pèp la yo menm, yo te dakò. Ebyen, Salomon osi, menm jan sa te deja di, Bondye te deja pale avèk David, se pa li k ap konstwi tanp lan. Salomon te dakò pou li kapab konstwi yon tanp pou Senyè a. Bondye beni w. Ebyen, aswè a, se pa Moyiz, se pa David, se pa Salomon, se pa pèp Izrayèl la, men se kisa? Se misyon Église de Dieu dans le salut. Bondye beni w. Ebyen, se nou menm ki dwe met tèt nou ansanm. Se nou menm ki dwe kontribye pou nou kapab achte lokal sa, pou nou kapab konstwi yon tanp pou Senyè a. Bondye beni nou wi. Menm jan n ap achte bèl kay nou, menm jan n ap achte bèl machin nou pou nou monte, menm jan kanè bank nou gen ti kòb sou li, ebyen nou dwe kontribye nan travay Senyè a, ebyen pou nou kapab gen yon kote pou nou adore Senyè a osi. Bondye beni w. Nan Lik 6 vèsè 38, lapawòl Bondye di, Bay, Bondye va ban nou, l a lage yon mezi, byen souke, byen foule ak tout tiyon l nan pòch rad nou. Bondye beni w wi. Wè lè w bay lakay Bondye, lè w bay, se sere ou sere kay Bondye, lè w bay Bondye li menm li va ba w an retou osi. Si w ta poze m kesyon, kòman Bondye, si w bay Bondye, mete 10 000 peso nan ofrann, kòman Bondye kapab ba w 10 000 peso, men Bondye ba w lasante, Bondye beni w. Bondye ba w mwayen pou ka mete yon jou travay. Menm jan sèvitè a t ap di lòtrejou a, moun ki kouche lopital yo, yo kay travay? Yo pa kapab ale travay. Bondye beni w wi. Gen moun ki di lajan yo se lajan pa yo, se yo ki travay, se yo ki fè kòb yo. Men si Bondye pran lasante sa li ba w la, èske w ap kay travay? Ou p ap ka ale travay. Se pou sa ou dwe bay Bondye nan sa Bondye ba ou, ou dwe kontribye nan travay Bondye nan sa Bondye ba ou. Epi nan Pwovèb 10, vèsè 22, la parole de Dieu dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et il ne la fait suivre aucun chagrin. Bondye beni w wi. A di lè se Bondye ki beni w, li p ap ba w okenn chagren. Menm jan nan Pwovèb 11 vèsè 24 la, li di, moun ki bay san gade dèyè, sa pa anpeche yo vin pi rich, men moun ki pòv, sa k ap rive yo, moun ki peng, sa k ap rive yo, y ap vin pi pòv. Ebyen, si w pa vle vin pi pòv, ebyen, si w pa vle mizerab, kisa w dwe fè? Ou dwe bay. Ou dwe bay ak kisa? Avèk tout kè w. Ebyen, aswè a, n ap mande w, nan ofrann sa w ap vin ofri a Letènèl la, menm jan nou te deja di w, premyèman, Letènèl bezwen w an ofrann. Bondye beni w. Sa vle di Bondye bezwen w, ou se yon moun ki dwe sensè devan Bondye. E Bondye menm ale pi lwen. Li di lè w ap vin depoze ofrann nan, menm ou ta santi yon moun gen pwoblèm avè w, ou dwe al rekonsilye avèk moun sa avan w vin depoze ofrann nan. Bondye beni w wi. Tandiske ou menm ou pa ta dwat devan Bondye. Se a pli fòt rezon Bondye li menm li p ap asèpte ofrann sa. Ebyen, ou dwe bay tèt ou an premye. Apre sa, ou dwe konsakre ofrann sa w ap pote bay Letènèl. Ou dwe bay Letènèl yon ofrann de valè, yon bagay ki koute ou. Menm jan David te di, p ap ofri Letènèl anyen ki pa koute l anyen. Ebyen, ou menm, ou dwe pèse osi. Ou dwe rekonèt Bondye ou a, se yon Bondye ki fidèl ou ye. Lè w plante lakay li, ou gen pou rekòlte kanmenm otan konvenab. Ebyen, ou dwe bay avèk tout kè ou, konsa Bondye va kontinye beni w. Ke Bondye beni nou. Bondye beni. An nou ke beni swa Etènèl. Beni swa Etènèl. E m t ap tande mesaj la avèk anpil swen. M wè predikatè a gen mwa, gen yon ti pwoblèm avèk mo peng nan. Chak fwa pou l di peng, li di pòv. E Bib la di moun ki peng. E m ap raple mwen yon sèvant ki nan mitan nou. E sèvant sa, li travay anpil, yon sèvant ki travay anpil. Men, M pa jwenn kontribisyon nan anyen legliz lan. Anyen. Epi gon jou li di pas m bezwen w. Epi lè l vin lakay mwen, li kòmanse rakonte m, li di pandan l dòmi, li wè gon pèsonaj ki vin pale avè l sevè. Epi pèsonaj la di l konsa, pran nan kòb travay ou, pote bay pastè pou konstriksyon an. Epi sèvant sa a, li, pandan l ap rakonte m sonj lan, omwen sa ka bay yon ide jan l te fè sonj lan. Pandan l ap esplike m epi dlo ap kouri nan zye l. M di, men kisa k pase w ki fè w pa janm patisipe nan anyen legliz la fè? Li di, pas, se pa fòt mwen. Depi m travay, depi anlè, mari m pran lajan. Non sèlman mari m pran lajan, m pa ka mande l kisa l fè avè l. M pa ka poze l kesyon. E si m gen malè epi nan lajan an manke? Ou konn tande se gason ki pa ka vin nan lajan an manke? Ebyen gen fwaye se fanm ki pa ka vin nan lajan an. Sa k dwòl la, sèvant la ap fè move sonj, demon ap bat li nan somèy li, li rive yon lè li pa ka sipòte ankò, epi li pote yon ti monnen pou mwen, li di, apati de jodi a m kòmanse bay 400 an, pwogram 400 w te genyen an m pot sa a m kòmanse. Kounye a m pale avèk li, mwen remonte de kouraj, mwen priye pou li, mwen fè l al lakay li. Bon mezanmi, si tout mari anndan legliz la se konsa yo ye. Tande byen, tande byen sa m pral di a wi. Si tout mari ta konsa. Pastè, pastè Figaro tou mouri. Paske yo di non ministè depi pa gen yon gwoup fanm solid, pastè a pa ka byen pase. Si gen yon gwoup moun ki plis afeksyone anndan yon ministè, se son lè fanm. Si gen yon gwoup moun ki plis atache avèk lidè, se toujou se son lè fanm. Ou pa t gade sou wout lakwa Jezi. Sou wout lakwa, se fanm yo ki te la. Nan dimanch maten, ou pral wè santiman yo ankò byen bonè. Yo leve, yo pran direksyon tonbo a. Senyè, m pa dakò pou mesye, pou mesye nou yo konsa. Glwa a Jezi. Alò, gen fwaye ki vrèman difisil. Vrèman difisil. Sa vle di ke, wa imajine w kòman bagay yo ye. Labib di moun ki bay san gade dèyè, sa pa anpeche. Men moun ki peng. Lè gen masak sou inosan, epi m pa gen dwa nan fou, misyon m se libere konpa yo fè. Nan kenbe nan men li. Lè gen masak sou inosan, epi m pa gen dwa nan fouwo, misyon m se pou libere kaptif ke Satan te nan men. Lè gen masak. Ou wè isit la, gon pwoblèm. Lè w ap adore epi moun nan pran grenn je l. Moun nan pran grenn je l. L ap gade w. Atansyon, atansyon. Menm jan, menm jan avèk Afriken yo, arete mwa sa. Arete mwa sa. Ok, nou prale men fon ti dans la, ann ale. Lè gen masak sou inosan, epi m pa gen dwa nan fouwo, misyon m se libere kaptif ke Satan te. jou. Fò ki lanse yon zèl yon jou. Yon zèl. Jezi voye pousyè nan bagay la. Lè atak sou inosan epi pa gen dwa nan fou. Fon ti chèlbè, fon ti chèlbè, tande. Ou genlè pa konn fè chèlbè. Waw, waw, waw. Mesye, Jezi sot pran nou avèm, mesye. Jezi pran kòl mwen. Mesye, pa gen jèn jan isi a pou ye. Pa gen jèn jan pou ye isi a. Kote madanm pastè Figaro? Souke kò w, monte kò w. Waw, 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 waw. Bon, ou mèt ale konsa. Dieu vous bénisse. Ou mèt ale konsa. Bondye beni w, Bondye beni w. A demen si Dye ve. Ou mèt ale konsa.